You're amazing. You make my life feel brand new. Sa nou menn yo. Kounya la menn, Ayiti pa bon menn. E kòmsi m pa bon menn. M pa ka pede mache nan lari a depi maten m pa janm jwenn yon fanm pou m koze menn. Lèd m twò lèd poutèt sa menn. Gwo iPhone mwen nan men m konsa menn. Oh, m pral pase kot Jedeyon la pou m konn sa k pase menn. Oh, m pa ka konsa menn. Bagay sa, m pa nan bagay sa. E Jedeyon m pral kote la. M pral kot misye kounya la. Ou wè sa m ap di w la, m pral kot misye kounya la pou m gen kontwòl tout bagay yo. Oh, bò Jede, sa k pase menm? Sa k pase papa? Kounya m fèk sou nou la menn. Yo! M pa bon menm menm non menn. Oh, mwen pa alèz depi m pa janm wè w la menn. Sa w konnen m gen. Depi lè w te fin fè m pran desepsyon an menn, m pa janm wè w non menn. Monchè, e pa jou, e pa, non menn yo, m pede mache menn nan lari a, m pa janm jwenn yon fanm menm non pou m koze menn. Sa w konnen, e pale w pa konn pale ba sa menn. Ou anvan w al sou yon fanm menn, lè w pral rive menn, ou dwe benyen, met pafen. Non, m met tout bagay sa yo maten, ou pa janm fre menn. M met tout bagay sa yo wi menn. Yo m pa wè se granmoun kòmanse twò granmoun nan menn yo pa renmen m pa konn sak fè sa non menn. Kit ou granmoun kit ou pa granmoun menn wap toujou jwenn fanm menn. Se konn pale tande menn. Anben sa pou m di fanm yo lè m rive sou fanm nan mande l non l bagay sa yo, mande l nimewo l bagay sa yo, bagay sa yo pale menn. Met pawòl sou fanm nan menn. Anben ok kolonn m pap pran anpil tan non baz. Paske ou konnen m nan lari a lontan. M pral kot fanm yo, m pral kot fanm yo. Ki fè kolonn fanm? Yeah, bèl bagay. Se m voye misye al kraze tèt fanm yo la menn. Dead. Jedi ou voye m fon bèl travay jodi a la. Misye voye m fon bèl travay. M pral byen koutize fanm yo. Depi m wè yon grenn fanm sou lari a, m ap byen koutize l. Paske misye di fò m met pafen, fò m gen anpil bagay. Sa m pral di fanm nan la baz? Yon bèl fanm mesye. Sa m pral di? Bonswa. Ti bagay m te gen pou m te di w, m pa konn si w p ap fache. Wi, ou mèt pale. Konn jan lavi a ye an Ayiti la. E m te gon madanm, li kite m, li kite m. Mwen m te vin di w m renmen w. Men konsa w santi w ka koze? Non, e konsa, e konsa, e konsa, e konsa. E fransè a, e konsa m pale fransè a byen. Ah, e vre? Wi, e sa fè m di w mwen je t'aime, je t'aime. E wi, e sa fè m di w sa, wi. Men m pa vle lè m fin renmen ansanm avè w epi lè sa m pral tande w te gen minnaj, ou te gen madanm bagay sa yo. M pa gen pyès madanm menm. Paske e konsa nou ye, nou mèt gen madanm n ap di nou pa gen madanm. Non, ou wè m free, m free. Ou konnen bagay yo, m pa gen pyès moun menm sou mwen non. Ah e vre? Wi, men ou te, wi, ou kite nimewo w nan men m, pou n ka toujou pale. Ban m mete l. Wi. Ok, ok, ok cheri a. An kounye a, nou tou madanm. Wi, nou tou renmen. An men ok, n ap rive ankò, n ap rive ankò. Dakò. Mesye, m gen fanm nan, gade w m gen, m pral kot misye la baz. M pral di misye m gen fanm nan, tout sa l te di m te di yo, m fè tout bagay. M pral di misye sa. Mezanmi, Jedeyon, yo, m gen fanm nan Jedeyon. Woy, woy, baz. Yo, m bon baz, yo, m pale anpil fransè, m fout li tout fransè w te di m. Alèz, alèz. M fout li tout fransè. Jedeyon, kounya la m gon panse. Gon fredi menn, gen de fwa menn, m fin gen fanm nan. M te ka al jwe yon ti bagay amikal avè l nan nwit. Alèz, alèz, alèz. Kounya fredi a, fredi a, fredi a anmède anpil wi menn. Li ka kate sa wi menn. Kisa w konnen pou m ta fè? Ki panse w konnen m ta fè la pou m detwi fredi a? Anben menn, mwen m toujou la pou bon zanmi m ye menn. N ap arete l. Ok, ok, ok. Bon m rele chèf la. Alo kòmandan. So, yon manda pou fè mwen la, men m pa gen anpil kòb non. 50 goud, 50 goud m gen la, m ap voye l pa moncash pou ou tande baz. Anben ok, fon manda pou mwen, pou arete fredi mwen. Pase fredi anmède m twòp, chak swa l anmède m. Pase kounye a m gen madanm, m pa nan bagay sa, li anmède m twòp. Anben ok. M pral voye l ba ou kounye a la. M te gon ti kòb sou moncash la, m ap tou voye l bay misye. Ah ok, ok. Tou voye l, tou voye l. La li wi. Ok. Bon, yo, ou wè sa m ap di w la? Ah, kenbe la, kenbe la. E, toujou rele fanm nan nan telefòn li menm. Wo, m ap rele fanm nan. Kèt, ay, genlè bagay la gentan, li arete l ap vit vit wi. Alèz. Yo, sa k pase menm? An ou fè bagay yo? Oh, misye gentan arete yo. Li te twa ka mò mwen, ti frè li ta mouri, li ta pi bon. Li ta bon, li ta bon. Yo, yo, m pral di fanm nan sa, m pa prete non, m pral di fanm nan sa kounya la baz. Fanm nan sa m pral di sa kounya la menm. Anben lago, lago, lago bro. Men ok. Lago. Ka bon sou fanm nan vre menn. Shit. Fò m kreye yon kondisyon m pran fanm sa menm. Vye palata menn ap met soulye lanvè nan pye l menn. Pou l gen fanm menn. Ah. Ok bro, m pral kraze tout bagay. Nice. Jodi a la, mennaj mwen ap vin kote m. Si Islène te vini, m t ap tou fè l fè konesans. Men m panse l ap nan wout la. Mwen ak mennaj mwen pral byen kontinye la. Nou pral byen pase la. M panse m ap pran Islène kanmenm. Fò m fè l fè konesans a nèg sa m genyen an. M vrèman renmen l. Depi sou nèg la, oh, gad zanmi m! Kòman nou ye? E pa m pa wè nou. Oh, pitit, m tèlman gon zen pou la anfen. Gad kòman nou damou. Oh, tèt chaje, mennaj ou bèl wi. Nou pa janm pa damou ebyen m jwenn yon nèg tou pitit. Pitit tèt chaje. Kilè sa m ap soti? Ki kote m ap soti? M pa sonje ki kote m ap soti epi m tou rankontre a nèg la pitit. Men plis m ansanm avè l m wè l pa sanble yon ti bredjenn bagay sa yo jis s on moun pèsonaj li ka ede m. M panse l ap vini wi men li m ap tann la m ap tou fè nou fè konesans ansanm avè l. Mezanmi m byen kontan paske w rankontre a yon bon moun. Ah ok. Tèt chaje. Wi. Dakò. Ap vin talè konsa. Apre sa, sa nou fè, sa nou regle? Nou la nou poze nou. Ah ok ok. Lè l ap vini. Tèt chaje. Ey, gade cheri a. Bonsoir bébé. Bonsoir, bonsoir les enfants. Kouman nou ye la? Tann dat m ap tann ou la bébé. Non, nèg la. Non, m ap di w sa la cheri. M fèk nan tribinal la m te fèk soti la. Monchè, gon bagay k ap ba nou, k ap ba nou anpil, anpil pwoblèm. Fredi a, m fè yo arete misye. Oh! M fè yo arete Fredi a wi. Cheri, sa w ap di konsa? Monchè, jan polis la di m nan, 3 ka mò. 3 ka mò. E pa 3 ka mò non cheri, 3 ka mò. Talè, talè. Ou genlè pa byen nan tèt ou. Sa w ap di konsa? M pa janm konn tande bagay sa fèt non mwen menm. Ou blaze m devan moun yo la. Non, e pa blaze bebe. Men si w fèk vini, se yon konesans m ap fè w fè ansanm a moun yo pa sipoze ap pale konsa. M pa janm konn tande bagay sa. Non, cheri, m fè y arete Fredi m di w. Non, ey! Fò w tande m. Mezanmi, nan kisa m pran la? Mezanmi, pitit, kote w kontre a nèg sa? Non, men pa vin manke m dega la tou non, mwen soti pou m manke m dega. Non, se pa dega non. Non, oh. Nèg sa yon nèg tou lèd. Non, oh, kouman m tou lèd la, ou pa wè fòs mwen ki nan pye m? Oh, mezanmi. Etazini sa soti, oh, nou frekan, oh, nou frekan. Oh, cheri, ta nèg sa. Ba yo mare la, bon ale. Paske vye pa la, men, m pa kite misye gen fanm men. M pral, m pral. Non monchè men. Kyèt! Se pa misye lòt bò a la? M ap pral pou li. Men misye, jan m bezwen misye men. Moun yo frekan anpil, yo frekan anpil. Non, moun yo frekan anpil. Bonswa, eskize, byen la men. Poze tèt frè Rigolo. Yo, ou te di fanm nan sa m te di w lan men. Sonje, sonje m te di w men. Kisa? Di anvan w benyen fò w met pafen bon mwen. Papa andeyò. Fò met pafen, fò di kòman mwen fanm nan benyen, bagay sa men. Ban m di w, ou menm ki te fin, ou menm ki te vin di l kòman pou l koze ansanm avè m? Wi, mwen menm ki montre misye kòman pou l koze, Ah, depi lè m wè misye, lè m te wè misye a t ap mache, l pa t konn kòman pou l te vin koze a moun nan, m te gentan wè e non mango, non mango ou fè sa nan konsi, ann ale, ann ale, li rele lè ann ale, cheri. E non mango nan nwit m te. Oh, oh, e sa misye fè m? Yo, yo, e sa w fè m baz? Yo, yo, yo. Se blaze m menm. Se blaze m menm. Wa mouri anba yon bouret.